Bonjou, bonswa Demòd. Kòman nou ye? Aktyèlman, anpil Ayisyen k ap kite Brezil, Chili, bloke sou fwontyè Pewou, Bolivi ak lòt fwontyè nou p ap gen chans resite. Ayisyen sa yo prete kòb nan bank Itaú, bank ekonomik Caixa, donk yo kite peyi a, e kounya la moun k ap viv Brezil yo ap viv ak kè sote paske yo p ap gen chans gen kredi nan bank Itaú ankò. Yon gwo nouvèl ki fè tris, kote ke gen plizyè Ayisyen ki kòmanse mouri nan peyi Kolonbi, nan forè a akoz de gwo lapli k ap tonbe e malgre sa vòlè ap fouye yo nan wout la, yo kite yo avèk 2 men 2 pye yo. Nouvèl la tris anpil paske de jou an jou nou wè pral gen pale anpil e Ayisyen sa yo gentan gen anpil raketè Ayisyen ki deja pran wout la pou al fè fouy. Donk nan moman n ap pale la gen anpil kritik e polis federal voye ranfòse tout fwontyè yo pou yo kapab bloke Ayisyen sa yo ki dwe anpil kòb nan peyi Brezil. Bòn nouvèl ankò kote ke anbasad an Repiblik Dominiken an frape pye l vrèman fò nan peyi Brezil, li di li lè li tan pou pèp dominiken an antre nan peyi Brezil san yo pa bezwen viza, donk kounya la sa prale nan chanm sena, donk se sèlman ayisyen ki pap gen chans vwayaje nan lòt peyi avèk paspò ayisyen sila. Gen moun ki deja ap tante antre pa Bolivi, Bolivi fèmen pòt li, Bolivi di li pap kite pèsòn imigran antre lakay li paske kovid 19 la toujou ap lage 4000, 5000 moun atè sou tèritwa Brezil la. Ou konnen pou rive Meksik, li pa ankò fasil. Fòk ou fè anpil jou nan Kolonbi, e pa sèlman Kolonbi, e tout kote ou pase kounya la, raketè ayisyen gentan kouche plat pou kapab al fè rakèt. Pa bliye ayisyen yo menm, yo gen diplòm e raketè lakay yo, kèlkeswa kote ou rive, yo deja tann pòt yo. Donk, nouvèl sa a fè tris ankò, kote ke raketè, tout moun ki gen ajans de vwayaj nan peyi Brezil, Nèg sa yo pral nan kouri akoz yo jwenn 2 machandiz ilegal kap antre nan èpòt e Campina. Non pam se Joam Valbrun nap rankontre ankò.